Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade ti tèt videyo sa nan lè nou pral gade l la. M fè ti tèt videyo sa pou m ka pale ansanm avèk pèp ayisyen, konpatriyòt mwen yo, k ap pase move moman pou le moman nan tè Sendomeng. Mezanmi, sa nou wè yo, vrèman, li vrèman touche tout moun. Se yon bagay ki vrèman tris. Kote n ap wè migrasyon ap pran Ayisyen, lè Ayisyen ap fè rebèl, yo pran yo, maltrete yo, ba yo kou. Gen Dominiken tou, yo jwenn ki nwa, yo panse se Ayisyen yo ye, yo pran yo, yo ba yo kou. Lè y ap fè rebèl, yo pa vle moute kamyon an, tout sa. Men, m vin pale ansanm avèk sa ki Ayiti yo, k ap pase move moman, m konnen pou le moman Ayiti pa bon. Men ki vle antre nan tè a. Atout yo wè sa Ayisyen nan tè a ap pase. Mezanmi, fò nou fè yon reflechi. M konnen nou pral di konsa, mwen pa panse pou lòt moun, pou sa ki k ap pase mizè an Ayiti yo ki pa ka travay, bandi vle touye yo, sa vle di lari cho, pa gen travay, pa gen aktivite. Men, ban m di nou yon bagay. Lè w pran, lè w wè yon frè w, yon sè w ap pran imilyasyon nan tè Sendomeng oubyen nan tè lòt nasyon, anba men lòt nasyon, sa fè w mal. Men ou menm ki gentan wè sa, sa fè w mal. Kòman fè w ap pote tèt ou vini e w pa gen dokiman e prezidan an pa deside l pou l bay okenn nasyon, oswa Ayisyen dokiman? E pa lòt nasyon non, Ayisyen l pap bay Ayisyen dokiman ankò. Menm si w vini ansanm avèk paspò w, a paspò a ou pap ka travay a paspò a. Paspò a gen viza ladan l, gen viza sou li, men ou pap ka travay ansanm avè l. Sa vle di, w ap vini nan tè a, yo gen dwa menm kote w rantre a, menm kote a yo al ansanm avè w. Men, pou ki rezon nou pa panse pito nou fè chwa n al nan yon lòt peyi oubyen yon lòt kote ki ka al plis nan avantaj nou? Paske pou le moman la prezidan sa e pa jwe l ap jwe. Li p ap jwe. Li di l vin travay pou pèp dominiken an. Li pa vin travay pou ayisyen. Se pèp, se lalwa l l ap fè akonpli. Sa vle di nou menm nou sipoze lite pou peyi nou an aranje. Menm si m konnen e pa fòt nou, e pa fòt nou menm ti inosan. Se fòt moun gwo gwo tèt yo ki pran peyi a ki kraze l. E pa nou ki ta vle nan sa. Men antoulèka, nou gentan nan sa, nou gentan nan dlo, nan dlo nèt. Mezanmi, silvouplè, silvouplè, konpatriyòt mwen yo, pa rantre nan tè Sendomeng. Pa rantre paske l pap nan avantaj nou. Yo gen dwa rantre avè nou jodi a, demen si Dye vle yo pran yo pran nou yo voye nou ale. Lajan sa nou pran an, nou depanse pou nou rantre a. Hein? Nou pran lajan nou depanse l pou nou rantre epi pou yo kouri sòti ansanm avè nou menm kote a. Nan yon pòt y ap rantre ansanm avè nou, nan lòt pòt y ap sòti ansanm avè nou. Mezanmi fòk nou panse, fòk nou analize bagay la anvan nou fè l, anvan nou aji. Nou pa ka wè y ap voye Ayisyen al nan peyi yo, epi nou menm n ap chwazi rantre nan tè a ankò. Ou konnen sa ki plis fè m mal tou? Sa ki plis fè m mal, se lè y ap maltrete nou. Lòt nasyon ap maltrete nou, n ap plenyen. Epi nou menm ankò, nou menm n ap maltrete tèt nou. Nou menm nou chwazi maltrete tèt nou. Nou chwazi maltrete youn ak lòt. Paske Ayisyen pa gen inyon vre. Yo toujou ap di linyon fè lafòs. Men nou plis ini nou pou nou kraze, pou nou brize. Ke pou nou konstwi. Pi devan m pral pale nou de kòman isit fè manifestasyon. E m pral pale nou tou, m pral fè yon lòt videyo. pou m ka pale nou de kòman moun ki nan tè a, ki gen dokiman, te fè gen dokiman. Pi devan m pral pale nou de sa. Mezanmi, mete tèt nou ansanm pou nou ranje peyi a. Tout moun ou wè ki deyò, ki pa nan peyi a, e paske peyi a, gwo tèt yo vle kraze l. E yo prèske fin kraze l. Men m kwè nan Bondye, gon Bondye ki gen tout pouvwa ki ka retounen konstwi peyi nou ankò. Paske sa k ap pase pou lemoman, jounen jodi, imilyasyon Ayisyen ap pran, e kounye a si yo di yon moun, yo rele yon nenpòt dominiken ayisyen, li santi l fa, li santi sa fè l mal poutèt yo rele l ayisyen an, kòmsi ayisyen an se yon vye mo yo di l. E sa m te gen pou m di nou. Mèsi.